Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffeng Importment SRL, nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi ke w deja etabli. An nou pale de talan ak entelijans. Petèt, ou kapab panse se pa de bagay diferan, talan ak entelijans. Men byen si ke se de bagay konplètman diferan. Jodi a, plis ke jamè, m ap pale de syèk sa, nan 21èm syèk la, mo talan avèk mo entelijans, m panse yo plis itilize. Men pwoblèm nan, se pa yon kesyon ditilizasyon. Ann di petèt se mal itilizasyon ou se movèz itilizasyon. Paske tank moun yo ap itilize bon talan ak entelijans, se tank ou gen tandans ke mo a li menm l ap pèdi valè li, l ap pèdi sans li. Jodi a, tou, ou nan syèk sa, nan moman sa n ap pale a la, nan sosyete a, nan sosyete aktyèl la, mwen gen tandans ke moun yo panse, ou anpil moun panse, depi ou gen talan, ou tou gen entelijans. Ou otomatikman ou gen yon talan, entelijans lan tou vini tankou yon kado. Men non! Entelijans avèk talan pa menm. Yo pa menm sou oken plan. Nan pyès kote yo pa ka menm. Men malerezman, pou yo kapab fè nou kwè oubyen pou anpil parese kapab neglije chache konnen kisa ki entelijans, yo tou panse, depi entèl gen talan, o, a moun sa gen talan, l entelijan. Non! Ou bezwen talan menm jan w bezwen entelijans lan. E gen moun ki genyen talan ki pa gen entelijans. Menm jan w ap wè gen moun ki gen entelijans ki pa gen talan. Gen moun ki sipè entelijan, swa nan yon domèn kèlkonk, ou gen moun ki gen talan nan yon domèn, men yo pa genyen konesans lan. Paske entelijans lan an swa, li vini avèk sa yo rele konesans, li vini avèk konpreyansyon, li vini avèk yon kalite bagay, se kòmsi yon pake ki genyen pou l wè avèk adaptasyon fasil e li gen pou l wè avèk espri. Entelijans se yon pakèt bagay, se yon pakèt fonksyon mantal. E objektif la w ap wè, se konesans rasyonèl ki alabaz li. Pandan ke talan li menm, w ap wè, se aptitid. An di yon aptitid patikilyè pou yon moun fè yon bagay, ou yon kapasite ke moun nan genyen pou l fè yon bagay nan yon domèn espesifik. Anpil moun kapab gen talan, men yo pa gen entelijans. E nan mond biznis lan, nan mond komèsyal la, ki se mond sa mwen toujou ap pale w de li a, e se mond sa mwen vle pou jodi a, pandan w ap panse avèk sa, pou ou plis enfoke w ladan, ou plis vizyalize l. Anpil moun gen ide biznis. Anpil moun gen yon ide, yon pwojè, yon ide, epi menm kote a l di w, men kòman m ap fè l, men kòman m ap fè l, men kòman m ap fè l. Epi lè w gade ofon, moun nan pa gen konesans anyen. Li pa gen entelijans lan. Gen anpil moun ki gen talan. W ap wè kèlke jwè foutbòl ki gen talan. M ap pran egzanp Messi. Men, paske talan kapab fè w fè kòb. Men, se pa talan ki pral fè w konn kòman pou jere l. Se entelijans ki pral pèmèt ou jere l. Èske Messi, antan jwè de foutbòl ki genyen talan pou l jwe, se yon ekselan jwè, se pa fanatism, alò, menm si m renmen jwè a, men èske Messi ki gen talan sa pou l jwe a, pou l fè kòb, paske y ap peye l anpil, èske li gen entelijans kòman pou l jere kòb sa yo, kòman pou l fè kòb sa grandi? E m pral pran yon egzanp ki klè, Cristiano avèk Messi. W ap wè, Cristiano gon pakèt envestisman ke l fè. Petèt ou pral di m se moun ki nan anviwònman l ki fè yo, ou petèt se li menm, men se toujou talan, entelijans. Si w gen talan ou pa gen entelijans lan, li pa move. Ou konn ki lè l pa bon? Se lè ou panse otomatikman ou gen talan ou tou entelijan. Ou otomatikman ou gen talan, ou tou gen entelijans ke w bezwen pou w jere l la. Ou kapab gen talan pou fè lajan. Men kapasite pou w jere l la, pou fè lajan sa grandi, pou l al pi lwen an, ou pa gen l. E nou menm, nou menm nan sosyete pa nou an, jan dènyèman, sa fè kèk mwa m te fè yon videyo pou m te di, Ayisyen gen don, Ayisyen gen talan, nou panse depi nou gen talan, nou tou gen entelijans lan, e nou panse nou tou ka fè tout bagay. Youn nan pi gwo pwoblèm ke sosyete ayisyèn nan ap konfwonte jodi a, se paske nou panse nou pa, nou se sipè ewo. Nou gen don yo, nou gen talan, e nou tou gen entelijans lan. Nou ka fè tout bagay. Pandan entelijans menm avèk talan, se pa menm bagay yo ye. Ou konn poukisa gen moun ki gen yon ide biznis oubyen gen moun ki mete yon biznis kòmsi li gen ide a, li gen dwa pa menm gen fon an, li chache envestisè, oubyen li gen dwa gen fon an, li gen ide a, li gen kòb la, men li pa gen entelijans lan. Ou konn sa l fè? Li chache yon komite, oubyen li mete yon komite administratif ki pou jere sa pou li. E se yon bagay ki vrèman ap ede nou. Le jou ke nou pran konsyans ke Kiyès nou gen antre de a? Nou gen talan oubyen nou gen entelijans lan? Paske yo pa menm. Idantifye kiyès ou genyen ladan yo. Tankou, lè m ap pale de entelijans, m pa pale de yon moun ki pran yon liv, li li liv la epi l repete sa k ap di nan liv la, tipikman non. Tankou si l pa gen yon bagay papye nan men l, li pa konn kijan pou l ta repete l non. Non, m pa pale de sa. M ap pale de kòman ou ka, moun sa kapab reyaji fas a tèl sitiyasyon, kòman l kapab pran desizyon, kòman l kapab sòti. E lè m ap pale de talan tou, m pa pale de on moun ki pran on liv. Ou kwè m ap di l pou tou de. Lè m ap pale de talan, m pa pale de on moun ki pran on liv, li memorize l, oubyen l pran kèk ti pati ladan l, l al kanpe devan yon piblik, li li l, epi si l soti deyò a, ou poze l kesyon, li pa menm konnen anyen de sa l t ap di a. Non, sa yo pa talan, e sa yo pa entelijans tou. Chache konnen ki talan w genyen. Eksplwate l. Mete moun ki gen entelijans bò kote w pou yo kapab fè w grandi. Paske kote w prale a, w ap bezwen moun ki pou ede w grandi. Kote w vle rive a, w ap bezwen moun ki gen entelijans ki pou fè w grandi. E mwen egzòte w, mwen envite w a idantifye talan w yo e gade pou w wè Nan ki nivo entelijans ou ye fas ak talan w lan? E si w ta santi konsyamman ou pa gen entelijans, men w gen talan, pa kite talan an mouri. Pa kite egoyism fè talan, kite talan an mouri. Pran yon moun ki gen entelijans. M pa pral di ki gen entelijans pase w, men w pran yon moun ki gen entelijans. Paske ou gen dwa pa genyen l. Pran yon moun ki gen entelijans ki pou ede w avanse, ki pou ede w grandi. N ap bezwen sa. Sosyete nou an bezwen sa. Paske li lè li tan pou nou sispann ap aji, ap fonksyone an amatè. Nou fè tout bagay an amatè e lavi nou ap fini konsa. Idantifye talan w e gade ki entelijans ou gen. Konesans ou genyen fas avèk talan sa a. Ou ka talan w genyen an se jis yon bagay ou te gade. Epi ou di ok, ou ka fè, oubyen ou jis panse l konsa epi li, ou eseye fè l li soti byen. Men entelijans lan se yon lòt bagay li ye. Li pa an amatè. Entelijans lan dwe kiltive. Entelijans lan li dwe sur. Sans entuisyon. Ou tande sa m di a? Sans entuisyon e sans sansasyon. M ap tann ou pou yon lòt epizòd. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.